Men sa k pase. Kòman nou ye? Kòman nou te pase semèn nan? Enben nou la n ap lite. Tout moun trè byen ak Jezi. Nou pa pli mal. Se mesye tiktòkèz yo, mesye dam tiktòkèz yo k ap vin fè yon anbyans anlè Sitadèl jodi a. Yo te voye flyers la nan tout, nan Facebook, tout bagay. Moun ki konn gade TikTok, ki wè l, sa vle di jodi samdi a, te gen yon aktivite ki t ap fèt, yon pwogram mesye yo t ap vin fè. M tande mesye ki konn chante ladeny, andedeny nan, li t ap vini tou, ou konnen se sa jenès la renmen. Kounye a la pitit, anndan te gen près de 1 million de moun, pour ne pas dire plus. Paske, pou moun mwen ki pase pa Milo ki monte anlè a, yo konnen se 3 vwa ki genyen. Gon kote pa Obiya, ou ka pase pa Obiya pou monte. E gon kote ou pase pa Dondon yo rele Kafou 16. Pou monte sa vle di moun pa lòt bò, moun Ench Piyon, Rankit, Laviktwa, bagay moun e Mayisad, Sen Michèl, moun sa yo si yo vle yo gen dwa pa rive Milo, yo pase pa Dondon tou. Pase gen yon wout Dondon pou monte dirèkteman. Moun ki sòti, k ap sòti lòt bò baryè yo ka pase, si yo vle yo ka pase pa Obiya. Sa vle di gen 3 kote pou moun pase. Sa vle di tankou te moun ki pase pa Milo ki monte anlè a. Anlè a vin chaje, li vin gen twòp moun. Kounye a la gen yon derapaj ki fèt. M pa konn se mesye, antre mesye minisipal yo, polis minisipal yo, ki gen kèk, m pa konn se yon diskisyon ki pete, swa ak yon lòt moun, oubyen antre yo, polis yo tire. Menm kote gen tire anlè, te gen idmo la tou, m tande idmo yo pran tire. Sa w tande a, pou moun yo evakye, yo lage gaz lakrimojèn. Kon a men gen yon pon gwoup nan polis minisipal yo, tan pou yo ta va ouvri tou lè 2 pòt yo, paske yon pòt dantre, yon pòt de sòti. Tan pou yo ta ouvri tou lè 2 pòt yo pou moun yo gentan epapiye, pou moun yo evade, pou yo kite anndan, paske anndan chaje anpil. Kon a yo fèmen pòt de sòti a, yo kite sèl pòt dantre a ouvri. Sa vle di moun, menm pòt ou te pase pou te rantre a ladan pou sòti ankò, sa vle di distans pou yon kantite moun gentan pase nan pòt la e moun yo anpil. Kounye a gen yon kantite nan yo ki toufe anndan an paske non sèlman kantite moun nan te twòp e yo vin bay gaz lakrimojèn nan tou, sa vle di gaz la vin rantre nan sèvo moun yo, moun yo ap toufe, sa vle di pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Se sa k koz moun yo mouri, se pa aksidan, se pa pa bal, se pa blese yo blese, sèl toufe moun yo toufe, sèl konsa. Ou tande? Sa vle di yo fè moun yo de ditò. Nou fin lage gaz anndan an, lè fini nou fèmen yonn nan pòt yo ankò. Kite tou lè 2 pòt yo ouvri pou moun yo jwenn kote pou yo evakye, pou yo chache kote wout, yo fè wout yo. E wout la gen kantite moun, sa vle di anndan an chaje ak moun, wout la chaje ak moun. Sa vle di anndan an pa t gen kote pou te mete moun anlè sa menm, menm, menm jodi a. Tande? Sa vle di tou lè 10 depatman Dayiti yo te reyini sèl Milo jodi a. Ou tande? Kon a menm, menm gwoup ki t ap vin fè pwogram nan pa t menm gentan rive nan mòn nan. Yo t ap vini nan 2 machin. Yo t ap vin nan ti, yo t ap prale nan ti minibis plis yon lòt djip prive. Djip la fè aksidan tou, 4 wou anlè. M ap voye foto sa ban nou wè. Sa vle di menm pwogram nan pa t gentan kòmanse, pa t, poko te menm kòmanse non. Moun te mouri. E jis kounye a m ap pale avè w la, gen moun anlè a ki mouri yo poko desann avè yo. Ou tande? Ki gen 13 mò ki kouche lopital la la. Plis sa ki anlè yo pa konnen, gen jèn gason ki lage tèt yo anba nan falèz. Lè yo pa jwenn kote pou yo pase, pa jwenn wout, yo tiye tèt yo. Gen yon dam ki t al avèk 2 timoun, yon timoun 4 an, yon timoun 8 an, toulè 2 timoun yo mouri, dam lan lage tèt anba. Sa vle di se pa ti koze k t ap pase anlè sa a. Nou tande? Se ti koze sa, se sa m t ap di nou pitit. N a va konprann sitiyasyon an, kòman sa fè fèt.